w wè timoun sa yo ap pran plèzi la, ou a dezòd pa w. Yo gon mòd la, yo bouche wout la la nèt. Chak swa. Depi dat ay tonton Nwèl la, yo bouche wout la la ap vire tounen. Timoun, timoun, pakèt timoun k ap pran plezi yo la. Wè, e vire tounen. Avantaj yo genyen, yo nan zòn yo la, pa gen moun k ap vin ba yo kou. Yo pa, se plezi yo ap pran. Ala de koze. An, yon jou kou wè jodi a, ta renmen wè timoun lakay mwen yo k ap pran ti plezi yo, san bri bal p ap ba yo pwoblèm, san vye ensekirite p ap maltrete yo. Antouka, m pa konnen ki jou ki lè non. Bondye a di ase pou nou. Gen bagay lè n ap gade, malgre tout kote gen ensekirite, men gen kote mezanmi, souvan fwa se pa ou k al chache moun kont oubyen se pa ou menm ki al nan seri de bagay, monchè, ou yon ti jan. Antouka, gen bagay lè n ap gade yo lòt kote, n ap poze tèt nou kesyon, kilè lakay nou ap rale yon souf?